Bonjou, bonswa, ou menm k ap pral gade videyo sa, ou pral tande l sou YouTube lan, sou Facebook. M t ap gade yon videyo sou TikTok la pou m wè jan yon jèn ayisyen, yon jèn konpatriyòt kontan paske l ap egzèse yon pwofesyon pou l fè kòb met nan pòch li avèk tout dinite, se yon pechè. Sa te atire atansyon m lè m te timoun nan lokalite m te grandi nan Gonayiv. Te gen yon pil jèn gason ki te fè sòti yo, oudimwens ki te fè siksè avèk metye sa a, metye nòb sa a, ki se peche pwason. Misye ap montre nan videyo a, yon yat, yat ke l genyen, oubyen yon ti bato, bon, yo rele yo yat. Alò, se yon ti bato, yon ti bato ayisyen fabrike, epi yo mete yon motè sou li. Ok, misye al peche pwason nan trè trè fon nan lanmè a, epi pou l mete pwason sa yo, pou l vann yo a makèt, pou l vann yo avèk de patikilye. Mwen reyalize si Leta ayisyen te envesti, alò mon sektè se yon pòtè de richès, mon sektè ki ka fè kreye richès. Ou reyalize si ministè agrikilti, depatman responsab kesyon sa a, pèch la menm, te ankadre ti pechè nou yo, ba yo bato pou yo peche. Te gen yon pwogram konsa wi sou Preval. Ou reyalize valè jèn gason jodi a ki livre nan banditism, jèn gason sa yo nou pa t ap pèdi yo. Jèn fanm sa yo nou pa t ap pèdi yo. Nou gen tandans a minimize yon seri de domèn ki ka pèmèt nou fè lajan pou n fè ekonomi an mache, ekonomi nou an fonksyonèl. Leta ayisyen pa bay enpòtans a sa k enpòtan. Li pa bay enpòtans a sa k enpòtan. Pa egzanp, lapèch, m ap gade videyo sa a, yon zanmi pi pataje sou TikTok lan. Mwen vrèman ki atire atansyon m sou lapèch. Yon sektè ke n ta ka devlope, ke n gen anpil richès. Nou gen plis lamè. Ayiti gen plis lamè, wi, ke tè. Nou konn sa? Nou gen plis lamè ke tè. Se yon richès ke n gen. Pafwa se Dominiken yo, se Jamayiken, Venezuelyen k ap vin peche nan lanmè nou an. Nou pa t konn sa? Dènye rechèch ki fèt sou richès nou gen nan lamè a, nan Karayib la, se nou ki gen plis richès, gen pi bèl, pi bèl pwason, pi gwo pwason. Malgre polisyon, malgre bwat jina, bwat Tampico, bwat tout sa nou fin bwè, nou lage nan lanmè a, lanmè nou an rete ankò richès ki gen nan Karayib la, pou nou pa di nan Amerik Latin nan. Paske sa fè m di sa, gen de rechèch yo fè sou de pwason, yo di se sèl nan lanmè Ayiti a ou jwenn li. Ou jwenn de Dominiken, de Venezuelyen, de Jamayiken ap peche nan lanmè a. Alò, gad kòt ayisyen pa gen yon bato menm pou te ka pwoteje lanmè nou, pa genyen. Ou si genyen, yo pa fè travay la. Ou di mwens, yo pa konnen enpòtans dwa de la mè. Hein, Konvansyon de Montego Bay ki pale sou dwa de la mè ke Leta gen garanti sa, dwe garanti dwa a la pwoteksyon la mè, zòn teritoryal e mè la. E tenan kont de richès ke nou genyen nan la mè. Malerezman, mwen di, dirijan nou yo, swa yo manke yon fèy oubyen yo gen twòp fèy. Donk, m pa ka konprann. Kòman nou gen yon richès konsa ki se lamè, nou gen plis mè ke tè, nou pa ka eksplwate l, se etranje k ap eksplwate l. M ap gade jèn ayisyen sa a k ap eksplwate ti moso konesans ke l genyen nan peche pwason, ki envesti ti lajan li pou l achte motè, mete sou yon bwa fouye pou ke l peche pwason, pou wè pwason, kalite gwo pwason misye ap pran. Nou pa ka valorize valè sa yo. Nou pa ka devlope pèch lan pou n kreye richès. Sa fè m toujou di w, fòk ou gen nouvèl tèt politik. Fòk nou swiv de peyi ki gen de modèl de devlopman, gen modèl dòm politik ki diferan de makak politik nou genyen yo, moun k ap fè politik yo an Ayiti. E se yo ki toujou pran pouvwa, ki pa gen okenn vizyon d Ayiti, pa gen okenn vizyon de devlopman. ki pa panse a devlopman dirab, men ki panse sèlman a pòch yo, ki panse sèlman a enterè zanmi yo, a enterè gwoup yo. Pataje paj sa a, abòne, a chak fwa w monte pou ankouraje nou pwodui videyo pou ou, pou ankouraje nou fè live, pou nou ba ou de tematik, de sijè enteresan, menm jan n ap fè l la. On lòt Ayiti posib. Kenbe la, abòne, pataje. God bless you guys.